Mako m kòman w ye? Ah m pa pli mal non. Ah m la m pa pli mal. Yo, pa gen la. Ou pral la? La m prale. M wè la kadnase men epi ton w prale. Sa k pase? Ya non. A pa nan solèy la w chita wè. Ah. Yo, sa k rive m? M pa janm wè w. La n pa fè bri papa. Bon nouvèl wi. Ki nouvèl? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. A razè sa ye tout kote, tout kote razè sa ye wi, tout kote. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Mako. Ou konn sa pa ka gate zanmi m ansanm avèk ou menm. Byen byen ok, m ap tann ou. Lè w gen nan w a bon mwen. Bon razè sa menm. Ooh Mako ann pa pale sou sa. Ebyen dakò. Ah dakò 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 Mako cheri. Bòn fen joune. Makanm Angélique! Ou koupè? Oh makanm, kote w ye la menm? Oh e pa pran pye cheriz non. Makanm sa fè lontan wi m pa wè w. Kòman sa ye makanm? Woy sante a. Mezanmi m pa wè w menm non. Gen doulè wi k ap fin avè m. Gen doulè, doulè a rèd makanm. Woy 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 woy. Bon nouvèl. Nèg ap fè hit brother. Sa w pase menm? M ta dwe al nan inivèsite a. Monchè, m t al nan inivèsite sèt ane. M gon patnè ki te gen yon bous pou mwen, m t al nan inivèsite. Men, bagay yo pa byen pase pou mwen. Kòman pa byen pase pou ou? On nèg ba w yon bous pou al lekòl, sa pou nèg la te fè pou ou ankò zanmi? Anyen. Pi gwo kado misye te ka fè mwen. Men, pa kont, pa bliye, frè, e mwen k rele, e mwen k reponn. E si m pa rele, pa gen moun k ap reponn pou mwen. Ou konprann sa m di w la? Èske ou pa gen? Monchè, mwen ki peye se bagay sa yo pou m ap pede achte, frè. M ka achte yo. Men makanm, kounye a avèk Jezi, nou la n ap fè efò. Hey, dat m pa wè w. Nou la, e tèlman bagay yo pa bon, makomè m pa sòti, paske bagay yo vin pa bon nan moman. E pa m wè vant ou ap gwo konpè. Ah, ki bò sa makomè? Vye gaz, ou konnen. Hey. Vye gaz. Bagay yo genlè pa mal nan men w non. Ah, ebyen ou konnen. Piske se pitit Jezi nou ye. A di Jezi fè n anfòm, men se pa fòseman yon bagay, ou konprann? Tèt chaje. Wouyy. Antouka, makomè, sa k pase menm? A pa mwen non konpè. Vin la bò chita pou kont ou nan lakou la ou menm sèl. E Dadou la wi. Ah, Dadou la. Ak kisa? Men an reyalite menm, ou ta dwe santi w raz wi. Imajine w, pou yon nèg ba w yon bous menm nan yon inivèsite menm, sa vin la la, si gen kèk ti frè pou yo pa ka di. Monchè, èske w pa nan plas mwen frè m? Ou menm, ou menm la, tout enterè pou ou, manmi w la, papi w la, bagay sa yo, gen moun k ap ede w. Men mwen menm frè m, m di w si m pa leve sa, m p ap jwenn li. Lè w di gen moun k ap ede m, imajine w ki valè manti m bay baz. Bon. Se vre yo peye inivèsite a mwen, m pa ale, fon yon seri de bagay m pa ale, men a chak moun m rankontre zanmi, èske m nan gwo inivèsite? Èske w tande? Kote k gen chenn pa gen kou, kote k gen kou pa gen chenn. Alò menm yo peye l pou ou, ou pa ale. M ta ka chwazi ale deja m granmoun menm. M chwazi ale. Ok, ok, ok. Ok, li anndan? Li anndan, wi. Ok, ok. An palan de sa pou konpè, ou konnen tout sa ke m ap fè fòk mwen di w. W a di m si l bon avèk si l pa bon. Non, pa pwoblèm. E depi m gon ide, jis m ap pataje l avè w kanmenm. Sa w konnen? Dadou, mande l pou l prezante m mennaj li. Piske l di m konsa, li gen moun k ap pale avè l. Ou konnen timoun nan. Papa, se kòman madanm ou ye? Madanm? Madanm anfòm wi papa. Madanm ou anfòm? Si yo ta di mwen m gen madanm ou t ap kwè? An, e sa k fè sa ou poze m kesyon sa mwen menm? Si yo di m genyen, w ap kwè. Oh! Bon e bagay serye w ap regle baz. Kote m gen tan m al nan gen bagay e madanm. An pasan, ou pa ka fouti di m ou pa gen yon zanmi bagay sa a, ou pa gen moun non plis. Tande, ou ka gen 3 oubyen 4, 5 moun jiska 10 moun. W ap tout, men ou pa gen moun prefere baz. Men e konsa m ye menm. Brother, pami 10 moun sa ou mèt kwè m si w vle, gen yon moun ki fè kè w bat. Genlè l poko genyen. Wè, bon m byen di w la, m gen randevou a youn talè la, m pral monte kote l. Se sa m ap tann. Bagay konsa. Ou gen, e pa sa w di m la? Monchè, m gen ti lanmou. M renmen avè l. M ap esplike w kalite petèt ou gen dwa. Wòl la dwat. Ya. Ou konnen ou te pase demwazèl tou. M jis di l, m pran pòz m pa konprann sa l ap di m yo. Epi m di, ebyen, kèlkeswa moun k ap pale avè w, ou mèt prezante m. E lè a, li di m, wi, gen moun k ap pale avè l. Sa w panse? Bon, alò, e makomè, bon, se yon bèl jès pou mwen menm, paske, e pa bliye timoun nan lè w genyen l, e finalman li p ap fin di w tout bagay klè. Men ou menm ki deja pase demwazèl deja, ou konprann, ou pase karyè a deja, a di, lè ke l vini avèk jan de pawòl sa yo, fon, se kèk pawòl li vle di w, ou konprann, menm lè w wè l pa vin dwat. Men aprè tout kesyon ke w fin poze l, si toutfwa w wè l di w ke l vle prezante w mennaj li, bon. Antouka, kite l fè sa, l ap pi bon. Ou konn fè wout sa menm. Ou konn lè ou fè wout dèyè a. Li gon baryè, dezyèm baryè wouj la. La gen de ti medam. Asirèman. De ti medam? Ou fon deskripsyon de yo pou mwen monchè. Bon, de ti medam. Gen youn ki pi bo, gen youn ki pi wouj, gen youn ki atis nwa. Asirèman, mwen kwè premye ane a sa. Se konnen nou de. Ah monchè, non monchè konnen. Kote. Ou konnen frè. M pa konnen Adasa e kiyès ankò. Èske l pa ta bon pou m ta rele l pou m di l pou l prezante m Bon. mennaj la? Paske ou konnen l pa gen papa, se mwen k ap voye di avè l. Ou menm ou reprezante papa l antanke mon konpè m. Ou tande sa m ap di w la? Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ou pa konprann? M konprann, m konprann. Ebyen ok, rele l. Ebyen li pa pwoblèm non, m panse e lè ke l vini avè l, bon si m gon ide, m ap pote yon ide kanmenm. Wi, epi pale sevè, ou konnen gason ye. Oh, ou konn sa, ou konn sa, ou konnen m. Bagay fiyanse sa. M di w m jis renmen yon moun, m pa gen afè bagay fiyanse. Bagay fiyanse sa w pale la. Monchè, lè m rive la sa, m te rankontre avè l, m fè ti bagay avè l. Ou konnen. Men ou konnen e blòdè, ou gentan manje. Monchè, ou konnen, gen de erè ou konnen m p ap janm fè. Mwen konn sa m di w. Dadou! Dadou! Merci manmi. Palo silvouplè. Piti sa ap touye m wi. Ebyen ou konnen e timoun. Timoun. Enben timoun nan la, la chita sou galeri la, li antre anndan yon kay. Sa manmi m fè? Al kote l. Oh Dadou kòman w ye? Mwen byen wi. Ok. Ou wè l vin demwazèl nèf. M sezi wi, ou vin demwazèl wi mako. Ah bon konpè m ki bezwen w. Chita. Chita chita wi. Ou ta sipoze chita la wi granmoun m ye. Kòm ou abiye byen bèl ou mèt chita. Men frè mwen pou m byen di w menm. Se m ka di m te renmen. Ok m pa renmen sa. M ap jere may mwen. M ap jere may mwen. Ada sa w di m. Men non zanmi. Bwòdè. M pa di w bagay pou al pale talè pou m pa rantre avè w. Non men pa sa pou di. M pa pale w de manmi yo. Chak fwa manmi yo tchak bwòdè. Manmi an tchak pou manmi an tchak pou premye a. Ok Dado, bon jisteman m pase nan kay lan jodi an, ou konnen makomè Angelique se makomè mwen e depi lontan e jiska mentenan se zanmi mwen, a di jis gen de bagay ke m ap tande ou konprann, piske ou pa gen papa e Dèfwa se mwen menm, bon, ki prezante nan kèk bagay. M te eseye Pou mwen. Bon mwen. Dayè e premye a ki prepare deja. Madam, e mwen pou di sa m ap pase. Non, m pa li manman. E ou k mal tonbe. Bon, e mwen pou di w. Kanmenm, fò fason jere bagay yo. Tchak baz. Ou panse si manman ka tchak kon mwen menm? Mon jè Clement tankou. Bon m di w bòdè. M gen enpresyon li tchak menm, men se pou kounye a. Kizè. Monchè asireman menm, genlè mwen menm, li pa vle menm pa. Li bouke fè m wont plizyè fwa menm. Ou mal tonbe. Se pou te ka ban mwen yon ti detay anplis, e kòman sa ye, e jis yon fason pou m ka pi alèz. E m aprann ke e ou gen yon ti gason ap koze avè w, pa vre? Wi. E men, alò, pa di ke m poze twòp kesyon non, men daprè analiz ou fè, èske vrèman vre ou wè, ou santi vrèman l renmen w? Wi, li montre m li renmen m, men m pa konnen alavni. Men e èske misye èske l pa yon vakabon kòm se di yon nèg k ap mache met pantalon anba dèyè oubyen tou fè nenpòt bagay kèlkonk? Bon, m pa wè l ban m aparans sa non, m pa konnen. Si Non, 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 Dadou, Dadou pa prezante m jan de moun sa yo tou. Li konn kiyès mwen bezwen pou li. Byen ok, alò mwen menm vizyon pa m Dadou, menm jan pawòl lan di, m pa t ap renmen wè byen w tounen malè w demen si Dye ve. A di si toutfwa ou ta pwopoze. Se konsa swa li ki pou lakay li an oubyen li ki pou k ap pale avè l. Tande, m ap rete la. So, m panse yon lòt fwa n a diskite bagay sa men m gen randevou avèk demwazèl la men yon demwazèl li arive m m pa konnen men si w ap chita la toujou pou tann mwen m pa pral tann ou. M pral devan la menm, m pral chita nan baz la. Chita kote m konn chita. E vre? An n ale menm. Pa gen pwoblèm non. Ou ta prezante nou yon moun serye, e se konsa tou m panse de menm pou ou menm tou, sa te kapab bon pou ou. Alò, e kòm ou vle prezante manman w li, e m ta byen renmen pou w ta vini ansanm avèk li, epi pou m ta poze jenòm nan Kèlke kesyon. Kèlke kesyon. Wi, fò m wè l. Epi annapre, si gen yon lòt bagay pou n di ankò, n ap kapab di l. Dakò Dadou? M pa konn si w dakò a sa m di an. Bon li pa pwoblèm non. M te gentan di manmi m ap vin ansanm avèk moun nan pou m prezante li. Ok, ok, ok. Baby, sa k pase? Kòman w ye? M anfòm wi cheri m e ou? Anfòm, sa k pase? M wè w bèl maten an. Ou konnen, ou sou kè m. Ou sou kè m? Sa k pase menm? Gregory vini deja? M te wè l mwa pase. Pou mwa sa m poko wè l. Ah, m panse m pa prè pou sa k ap vini kanmenm. Ou pa prè pou sa k ap vini? Non. Ebyen ok. Ou pa sentsè, ou konnen m renmen w anpil. Mwen renmen w tou. Ou konnen sa w di a? Ou di m sa. Mèsi. Dakò. E Dadou, kòm m te mande w ou t ap fè kapris, èske moun nan pa rete tou pre w la? E m ta renmen, si l tou pre a la, al chèche l pou m ka wè. Ya, avan m ale. Wi, li pa ret tèlman lwen non manmi. Prèske nan menm katye nou abite, sof ke li yon ti jan pi lwen, pi lwen nou. Oh, men ou p ap ka wè l jodi a. M ap ka wè l wi. Ebyen, ou pral chèche l pou nou? Wi, m pral chache l wi. Ebyen, m ta byen kontan pandan w bòkopè m la pou w ta fè konesans avè l. Ebyen oke manmi. M ap tou al chèche l. Ebyen dakò pitan, mwen talè. Dakò manmi. Cheri, ban m esplike w yon istwa. Yon istwa? Sa k pase cheri? Yon ti dam ki rele Adasa. Kòman? Adasa. Te ba w etone. Adasa? Non, m pa etone pou anyen non, sa l byen li mouri cheri. Non, li la, li gen yon gran sè l ki rele Dadou. Dadou? M pa konn moun sa non, sa. M pa di w konnen l non. Men bon m istwa. Bon m di w. Li gen, li manman yo. Manman yo toulède a. So Adasa te renmen avèk yon ti gason. Dadou a menm gen youn ki t ap pale avè l. Manman sa tèlman bat medam sa yo, li tèlman joure medam sa yo, li rann medam sa yo lavi enposib. Kòman sa? Sa vle di, li pa vle medam yo nan menaj, li pa vle fè menaj, li vle ti e dyaspora a li vle pou medam yo nan sa. Kounya li arive, tèlman Adasa fè bouch li pale, li arive voye Adasa an pwovens. Sa w gen w retounen an? Kote Adasa ale a? An pwovens. E vre. Epi ou konn de moun m ap pale a? Non, mwen kote m konnen yo, m pa konnen w ap pale de yo. Epi w etone. Yo. Adasa wi. Wi. Son bagay konsa pa posib. Pa posib kiyès? Ou menm. Konpè? Makò. Bagay la, gen yon bon bagay serye. Non, oh, m sezi wi, m sezi. E nan sans Dadou ap pale a, wè, li fè m santi vrèman vre. Moun nan menm de lè l pa konn. Mwen gen pa fin pale konsa. M pa ta renmen. M pa ta renmen si w ta ede m silvouplè. Kite w cheri. Ou panse yon bagay konsa ka rive? Men m di w sa, li pa rive m. Tande m byen. M son moun, mwen onèt avèk tèt mwen. M respekte tèt mwen tout tan. Ou wè sa k fè tout tan m nan lakay mwen, yo ban m respè a de tout fason. M t ap renmen sa, paske makomè, dèfwa lè timoun yo renmen an kachèt lan, dèfwa malè ka rive yo. Dèfwa ou konn wè y ap vini, y ap vini tou ansent, ou konprann? Dèfwa tou, yo soti konsa, yo pase tout jounen yo nan lari. Men piske l di w sa, ou konprann? Se paske l vle mete w alèz. Wi, wi, wi. M renmen sa, m renmen jès lan. Tèlman renmen l, anfen. M renmen sa. M renmen sa. Se yon pitit, m ap bay tout vi m pou li. Non, enben se sa li m ap wè. Paske pitit lan ou deja genyen l, ou oblije fè sakrifis pou li. Wi. Se sa wi, se sa. Pitit la fè kè m kontan. Se sa. Non, m renmen sans li. Dakò cheri mèsi. M renmen w anpil e m ta vle pou m viv avè w. Ou renmen sa tou? Wi. M te kontan wè w tou wi. Ou prale? Ebyen m prale m pa prete w lontan m viv anpil wi. Dakò. Dakò. M al kot patnè a k t ap tcheke bagay la pou mwen an. Misye rele misye m pa jwenn li. Finalman m pa konn sa m fè non. Shit. Ada sa lan deyò. Mwen voye nan li osi m pa konnen. Kyèt ki kaka sa m fè la. Ah, m pa fout kè m te gentan manje monchè. M te gentan manje. Bon, ki kaka sa manzè vin di m la. Se nan senp e pa anyen. E pou emisyon m fini la wi m ale. Granmoun nan mwen k ap mete m cho la wi. Poukisa? O pou m prezante l mennaj mwen. Poukisa? Jan w tande a. Prezante mennaj ou? Wi. Li konn ou gen mennaj? E, se pa manmi li ye? M pa di l pa manmi non, mwen di w si l konnen ou gen mennaj. Wi, m di l sa. E alò sa l di w? Pou m prezante l li, ou pa tande? Bon, m panse ou konn bagay yo byen deja. Deja ou konn manmi w pa vle wè m. E alò men kounye a ou vle pou m al prezante l ankò. Manmi m pa vle wè w ou pa, ou oblije ale, si w renmen m alò. Ou konn ki estanda sa pral fè? Bon, sa e li menm depi m prezante l li. Se mwen k renmen w, se pa manmi w ki pou renmen w. Ban m di w bagay, deja sou jan Mimi te premye wè m nan, lè m t ap tande mizik lan, m sonje ki imilyasyon li te ban m. E kounye a ou vle pou m al pran yon lòt ankò. Men non, m panse e n ap jis toujou ret renmen toujou men m poko prè m al prezante kay paran m. Te m di w yon bagay. M ka poze w yon kesyon? Ou kapab. Ou renmen m, May? Wi. Ou pa renmen m. Ou wè si w te renmen m, ou t ap aksepte ansanm avè m pou fè sakrifis lan, paske w konnen pa janm gen yon vrè lanmou san sakrifis. Men, pa gen pwoblèm non. Èske w ap ede m pran imilyasyon an lè m rive? Te m di w yon bagay, ou wè nan lanmou, se youn soufri pou lòt. Sa ka rive se moman pa w la pou pran imilyasyon pou mwen epi alavni se mwen k pral pran imilyasyon pou ou. Ok, m ale. Dakò. Kite di w sa cheri. Manman m gon baron m tande moun konpè l, on vye nèg lèd. Kibò? Lakay la. Se yon konplo nou fè? M pa vle w di sa cheri, kòman konplo? Moun konpè l la epitou li voye dèyè m. M tande l pral poze w kesyon. Wa reponn, e si papi m te la? M dakò. Bonjou, chèf. Bonjou, manmi. Moun sa avè w li ye? Wi manmi, ou te mande pou m prezante w mennaj mwen. M vin prezante w li. An se li ou t ap pale nou de li a? Wi. An Dadou, ou pa wont? Se malandren sa ou mennen devan m kòm mennaj ou. Hein? Makomè ou pale twò fò, ou pale twò fò. Mon konpè, sa son malandren fini wi, yon vagabon wi. Non makomè. Pyel pa janm pa manch. Makomè, ou pa. Non Dadou, ou fèm wont, ou fèm wont. Makomè ou pale twò fò. Ou fèm, non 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 non, se kitem pale avèl, li konn sa trè byen. Wap vin dim bon. Non ou ka pale avèl, ou ka pale avèl, men pa pale twò fò ak li. Non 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 non, wè sa, menm lèm ta nan dòmi. Li menm, menm lè Dadou ta al chache l, li pa ta dwe vini. Paske l konnen se yon malandren. Vin ap pede fè bri devan pòt la. An m konn wè la. Pa koute kolè w makomè. Bon, monchè, m p ap tande anyen nan men w. Monchè. Èske w konn jenòm?